Bonjou, bonjou tout moun, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou la ankò maten an pou nou lapriyè, pou nou kontinye lapriyè Bondye, pou nou lapriyè Bondye pou Ayiti ki ap travèse yon moman difisil. Nou la maten an pou nou kontinye 7 jou de priyè nou ke nou te deside kanpe devan le Senyè pou Ayiti. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, mande w pou pataje li. Pataje l paske kote 2, 3 reyini nan non Jezikri, Senyè lan li la pami nou. Ebyen si nou 2, 3 fè lapriyè sa, nou pa konnen ki gwosè mirak Bondye ka fè pou Ayiti. Alò, ou menm ki tonbe sou videyo sa, pataje l bay yon lòt moun, konsa yon lòt moun va lapriyè ansanm avèk nou. E nou kwè sa, menm lè ke se 10 moun ki va tande, ki va priye ansanm avèk nou, Bondye li menm, l ap egzose priyè nou. Paske pou lòm, 10 moun se 10, ebyen 10 moun se 10 milya pou Bondye. Bondye pa kontwole menm jan ansanm avèk nou. Ebyen, menm lè se 10 moun ki tande li nan zye pa nou, ebyen se 10 milya li ye pou Bondye, ebyen priyè nou ap egzose devan Bondye paske nou anpil k ap lapriyè, k ap sipliye, nou gentan twòp la pou Bondye, k ap sipliye devan Bondye. Alò, mwen ankouraje w pataje videyo a, pataje l, pa fè l paske ou fanatik. Pa di ke m pa konn koute priyè sa deja m p ap pataje l. Pataje l paske w pa janm konnen ki mirak Bondye ka fè pou Ayiti atravè priyè sa. M di w deja mèsi dèske w ap pataje li e nou ap kontinye lapriyè kote chak fwa nou kòmanse, jodi an se senkyèm jou de priyè nou, nou toujou mande Bondye pou l beni moman an pou nou. M ap mande Bondye pou l beni moman an pou nou, pou l pran plas li nan moman sa. Seyè Etènèl, notre Dieu, bon Papa m ki anwo nan syèl la, men m vin devan w ankò maten an pou peyi nou, peyi nou k ap depafini. Nou mande w tanpri Seyè Jezi, beni moman sa, Papa. Fè ke Seyè Jezi prezans ou la totalman ansanm avèk nou. Nou mande w tanpri, Papa cheri m nan. Ede nou pou pawòl ou ki va sòti nan bouch nou tonbe dans de bonnes terres e ke pawòl sa yo pote fwi nan lavi m, nan lavi frè m avèk sè m yo. Nou priye w konsa. O non de Jezi, pitit ou ki vi, ki rèy au siècle des siècles. Amen. E san nou pa two tarde, nou pral li pawòl Bondye ke nou jwenn nan Jozye 6, vèsè 11 a 15. Jozye 6, vèsè 11 a 15. L'arche de l'Éternel fit le tour de la ville. Elle fit une fois le tour, puis on rentra dans le camp, et l'on y passa la nuit. Josué se leva de bon matin, et les sacrificateurs portèrent l'arche de l'Éternel. Les sept sacrificateurs qui portaient les sept trompettes retentissantes devant l'arche de l'Éternel se mirent en marche et sonnèrent les trompettes. Les hommes armés marchaient devant eux, et l'arrière-garde suivait l'arche de l'Éternel. Pendant la marche, on sonnait des trompettes. Ils firent une fois le tour de la ville le second jour, puis ils retournèrent dans le camp. Ils firent de même pendant six jours. Le septième jour, ils se levèrent de bon matin, dès l'aurore. Et ils firent de la même manière sept fois. Le tour de la ville, ce fut le seul jour où ils firent sept fois le tour de la ville. Amen. Wi, Bondye, ou fidèl. Frè m avèk sè m yo, menm jan miray sa a ki te kanpe devan pèp sa a, e ke Jozye li menm, Bondye te ba l lòd pou l te lapriyè avèk pèp lan pandan 7 jou. Paske pèp la te rete, yo t ap gade, yo pa t kab monte, yo pa t ka desann. Miray la te kanpe, se sèlman andedan kay yo te kapab rete. Lè nou gade Ayiti, nou wè Ayiti ap viv menm sitiyasyon avèk pèp sa. E ke tout moun rete anndan kay, tout zòn gen barikad ladan yo, nou ap viv dans la peur, paske nou toujou panse, se pa panse sèlman, nou konnen si nou sòti yo ka kidnape nou, yo ka fè vyolans sou nou, nou ka resevwa yon bal, sa vle di nou pa ka ni monte anwo, nou pa ka ni desann anba, nou rete an plas. Ebyen pèp la, se konsa yo te ye tou. Ebyen Bondye te bay Jozye lòd. Ebyen mwen menm ansanm avèk ou, nou reprezante yon Jozye pou Ayiti. An nou vin kot Bondye pou Ayiti. Nou pa ka sòti nan lari pou n al lapriyè, pou n al fè tou peyi a, men andedan kay nou an, kote nou ye a, nou kapab fè l. Nou kapab fè tou andedan kay nou pou nou lapriyè. Pou nou lapriyè Bondye, pou nou mande Bondye favè pou Ayiti. Nou konnen menm jan miray sa a te kanpe, ki te kanpe devan pèp sa, li te rive efondre. Aprè yo te fin lapriyè sou 7 jou, Bondye te koute priyè yo. Alò, Bondye toujou ap tann de nou menm de sakrifis. Nou wè li pa t fasil. Li pa t fasil pou yo, paske fòk yo te priye, yo te rive priye pandan 7 jou. Bondye toujou ap tann nou menm pou nou montre l lafwa ke nou gen nan li menm, paske li menm li se yon Bondye fidèl. Li toujou ap tann nou, men nou menm tou, nou vle fè yon demonstrasyon de lafwa. Pou nou montre Bondye ke wi, mwen gen lafwa nan ou menm, wi, mwen konnen ou kapab jete miray sa pou nou. Ebyen, nou ap mande Bondye pou Bondye koute vwa nou pandan nou pral fè 7 priyè devan Bondye. Premyè priyè nou pral fè a, nou pral kòmanse pa yon priyè de padon pou Ayiti. E answit de swit nou va fè priyè yo diferan. Ebyen san ke nou pa pran twòp tan, nou pral lapriyè Bondye. Seigneur éternel notre Dieu, bon Papa m ki anwo nan syèl la, Papa cheri m nan, Papa fidèl mwen an, Papa m ki toujou gen de bra l ouvri l ap tann mwen, l ap tann pitit li pou vin mande l padon. Senyè, nou vin devan w, ou menm ki se Alfa, ou menm ki se Lomega, ou menm ki plen bonte, Senyè Jezi, nou vin devan w, Papa, avèk peyi nou Ayiti. Nou vin mande w gras, nou vin mande w padon pou peyi sa. Senyè Jezi, nou mande w padon, nou rekonèt nou fè w de bagay ki mal, nou rekonèt nou vire do ba ou, e se sa ki fè ou menm tou ou vire do ba nou. Seyè Jezi, nou rekonèt nou fè twòp san koule nan peyi a. Nou rekonèt, Seyè Jezi, nou pa viv jan ke ou te mande nou pou nou viv. Ou mande nou pou nou renmen frè n avèk sè n yo, nou menm nou fè lekontrè. Ou mande nou pou nou viv ansanm, nou menm nou pa janm viv ansanm. Ou mande nou pou nou padone lòt yo, nou pa janm padone. Ou di nou pou nou pa fè san koule, nou menm nou fè san koule maten, midi, swa. Seyè Jezi, nou dezobeyi w. Nou konnen lè nou dezobeyi w, konsekans ki genyen aprè dezobeyisans nou anvè ou, Senyè Jezi. Ebyen, Senyè Jezi, se konsekans peche nou ki mete nou la, se konsekans dezobeyisans nou ki mete nou kote nou ye la avèk peyi a. Seyè Jezi, nou vin mande w padon. Tanpri, Seyè Jezi, nou rekonèt, Ayiti rekonèt, pèp ayisyen rekonèt ke yo peche anvè ou, Senyè Jezi. Ebyen, Seyè Jezi, Papa m nan, nou mande w padon, Seyè. Nou regrèt, nou regrèt, Senyè, nou pa t obeyi a ou menm. Nou regrèt nou pa obeyi avèk pawòl ou. Nou regrèt, Senyè. Jezi, lè yon pitit fè papa l yon bagay, ou fèt pou toujou fwete papa a, toujou fwete pitit la. Ebyen, Seyè Jezi, nou konnen se kale w ap kale Ayiti, men ou pa rayi Ayiti, men ou pap abandone Ayiti. Nou konnen se korije w ap korije nou, Seyè. Si w ap korije nou, se paske w renmen nou. Si w pa t renmen nou, Seyè Jezi, ou t ap kite nou pou nou efondre. Men piske w renmen nou, Seyè, w ap fwete nou, w ap kale nou, w ap kale nou jous nan zo pou nou kapab sonje pawòl ou, Seyè Jezi, ki di se pou nou youn renmen lòt, se pou nou youn aprann padone, pou nou pa mete men nou nan san, na va sonje sa, Senyè Jezi. Mèsi, Senyè. Mèsi, Papa m, dèske w kale nou. Mèsi, Seyè, dèske w montre nou atravè de koreksyon ke w ap ba nou, ke ou renmen nou. Seyè Jezi, nou konnen w renmen Ayiti. Tanpri, gen pitye pou nou. Nou rekonèt peche nou yo. Gen pitye pou chak grenn Ayisyen. Gen pitye pou nou, Papa cheri m nan. Fè nou gras, Seyè. Fè nou gras, ou menm ki se yon Bondye de gras, yon Bondye de mizerikòd. Gen mizerikòd pou nou, Seyè. Tanpri, Papa, beni Ayiti. Beni Ayiti, padone Ayiti, padone chak grenn moun, padone frè m ak sè m yo ki ap fè Ayiti mal, ki ap chak fwa Seyè Jezi ke nou peche konsa, nou kloure w ankò sou kwa a Senyè, o Seyè Jezi tanpri, tanpri Papa, nou mande w padon dèske nou rekloure w ankò, nou mande w padon dèske nou fè san w vèse ankò, nou mande w padon dèske nou fè w kriye, nou mande w padon Senyè dèske nou fè w tris pou Ayiti. Papa, men Ayiti nan men w, nou mande w padon pou li, gen pitye pou Ayiti, gen pitye pou Ayiti, gen pitye pou nou Papa cheri m nan, tanpri Seyè, koute vwa nou, koute vwa nou ki ap mande w padon pou pèp ayisyen, padon pou peyi sa Senyè, Padon Senyè padon, padon Senyè padon, padon Senyè padon. Seyè Jezi papa, men nou priye w papa, se pa paske nou bon non papa, men Seyè Jezi nou konnen w se yon Bondye de mizerikòd, de konpasyon, Seyè Jezi de bonte, se sak fè papa nou vini devan w, tanpri vire fas ou, nou priye w konsa O non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. E dezyèm priyè nou se priyè kote nou ap konsakre peyi sa bay Bondye ki anwo nan syèl la. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu. Bondye papa m nan, Bondye Jozye a, Bondye Moyiz la, Bondye David la, ou menm ki te libere pèp sa, ou menm ki te bay David viktwa devan Golyat, men pèp ayisyen ki genyen yon Golyat ki kanpe devan l, men pèp ayisyen ki genyen yon Farawon ki kanpe devan l, Seyè Jezi, ou pa ba nou lòt Bondye, nou pa dwe sèvi lòt dye, ou pa ba nou lòt moun pou n ap ranplase nan lavi nou pou Bondye. Men nou konnen se ou menm sèl, ou menm sèl vrè Dye. Senyè, piske Ayiti, rekonèt ke se ou menm ki Bondye l. Ebyen, Senyè, menm jan pèp Izrayèl la te rekonèt ou kòm Bondye yo, menm jan David, lè l te kanpe devan Golyat, li te konnen l te piti, li te konnen fòs li pa t bon. Li te konnen se ou menm, Seyè Jezi, ki ka ba l fòs. Li te rekonèt ou se Bondye l. Menm jan Jozye li menm, li te tande tout enstriksyon ke w te ba li pou te mennen pèp ou a, jiskaske w te rive jete miray Jeriko a pou li, se paske l te kwè nan ou. Ebyen, Seyè Jezi, men Ayiti, nou vin remèt nan men w. Nou vin di w, Senyè, nou kwè nan ou. Nou vin di w, Seyè, nou konnen se ou menm ki ka retire nou kote nou ye a, Senyè. Nou vin dedye tout nou menm. Nou lage tout peyi a nan men w. Kèlkeswa kote ki anndan peyi sa, Senyè Jezi, ki genyen kèlkeswa bagay yo te mare peyi sa, Senyè, sou yon lòt non, sou yon lòt dye, ebyen Senyè Jezi, nou mande w, Senyè, pou fè entèvansyon kounye a, ke w libere Ayiti, paske Ayiti kwè nan ou, e nou dedye peyi sa a ou menm, e nou vin remèt ou peyi a, nou konsakre peyi a a ou menm, Senyè Jezi. Pitit ou yo Ayiti, yo konnen w vivan, yo konnen se ou menm ki Bondye. Seyè Jezi, pa kite yo confuse de lòt dye, pa kite yo tonbe nan konfizyon, Senyè, pou y ap priye lòt bagay, pou yo panse se ou menm y ap chèche. Ebyen, Seyè Jezi, mwen mande w tanpri, Papa, pran kontwòl nanm, pran kontwòl kò, pran kontwòl kè tout Ayisyen, Senyè Jezi, fè yo konnen ke se ou menm ki vrè Dye yo. Ebyen, Seyè Jezi, men Ayiti nan men w. Nou menm Ayisyen, nou kwè nan ou, nou dedye peyi a a ou menm, nou konsakre peyi a a ou menm, Senyè. Tanpri, Senyè, beni Ayiti, resevwa Ayiti kòm pitit ou ankò, Senyè Jezi. Tanpri, Papa, men nou devan w, Seyè. Men nou nan de pla men w, Seyè. Nou lage nou nan men w, Senyè. Paske, Seyè, nou konnen nou pa kapab. Nou konnen nou pa gen pouvwa. Nou konnen, Senyè Jezi, se ou menm pou ki retire nou, pou ki rache nou nan men Farawon. Se ou menm, Senyè Jezi, pou ki rache nou nan men pèp Izrayèl la, nan men pèp Ejip la. Se ou menm, Seyè Jezi, pou ki rache nou nan men Ariel. Se ou menm, Seyè Jezi, pou ki rache nou anba konplo Ariel monte avèk tout lòt peyi ki dèyè l yo. Ebyen, Seyè Jezi, nou konnen se ou menm sèl ki ka retire nou anba men tout vye politisyen. Ebyen, Seyè Jezi, piske, Papa, nou konnen se ou menm ki se Bondye, ki se Toupwisan, ki gen kontwòl tout bagay nan peyi a. Seyè Jezi, resevwa priyè nou, resevwa nou, Senyè, piske, Senyè, nou konsakre peyi sa totalman, totalman ak ou menm, Senyè. Tanpri, Papa, fè nou gras, Senyè. An retou, na va ba ou louwanj, na va ba ou glwa, onè ke ou menm sèl merite, Papa cheri m nan. Men Ayiti nan men w, Seyè. Nou dedye peyi sa a ou menm, nou konsakre peyi sa a ou menm, pour la gloire de ton nom, Seigneur. Nou priye w konsa, o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. E nou pral pase nan twazyèm priyè nou, kote nou pral mande Bondye pou Bondye fè moun ki anndan peyi sa, Tout moun ki kenbe peyi sa an otaj, tout moun k ap fè konplo sou peyi sa, n ap mande yo pou yo pran konsyans. Nou konnen konsyans lan pa fasil paske Senyè Jezi, menm jan avèk Farawon, malgre w te voye de moun, ou voye, m toujou di sa, paske se de egzanp ki biblik, ou voye de moun, ou voye kote l, ou mande l, lage pèp Izrayèl la, lage pèp Izrayèl la, Farawon, lage pèp mwen an. Li pa t janm tande w. Ou te di kè Farawon di anpil. Ebyen, se lè sa ou te deside pou te aji pou pèp Izrayèl la. Ou toujou pran tan, paske w se yon Bondye de pasyans. Ou toujou ap frape kè nou pou nou wè si n a repanti. Ebyen, se sa k fè nou di n ap mande moun ki kenbe pèp sa an otaj pou yo pran konsyans. E si yo pa pran konsyans, Bondye li menm va aji pou pèp ayisyen. Bondye Papa, ou menm ki gen tout pouvwa a, ou menm ki kreye syèl la avèk tè a, ak tout sa ki ladan l, tout sa ki ladan l se pou ou, Seyè, men nou vin devan w, Senyè, ou menm ki wè kè lòm, ou menm ki ka sonde kè yo, ou menm ki konnen yo, nou vin devan w, Papa, nou vin mande w, Seyè, pou fè moun sa yo ki gen pouvwa pou yo pale pou pèp sa, ki kenbe pèp sa an otaj, ki ap toufe pèp ou a. Nou mande w, Seyè Jezi, tanpri, frape pòt kè yo. Frape pòt kè yo. Sila ki gen volonte pou l pran konsyans, Seyè, ou va fè l pran konsyans, Seyè, pou yo lage ti pèp sa ke yo anprizone pandan dèzane. Seyè Jezi, men moun sa yo devan ou. Men moun sa yo ki kenbe peyi a an otaj pandan plizyè ane. Pèp la ap viv tankou prizonye. Yo pa lib pou yo sikile nan peyi a. Senyè Jezi, mande w tanpri, fè moun sa yo pran konsyans. Mande w tanpri, Senyè Jezi, frape pòt kè yo. Rele yo, Senyè, a la repantans. Senyè Jezi, tanpri, Papa, fè sa pou Ayiti. Fè sa pou mwen k ap lapriyè w. Fè sa pou tout grenn moun ki toupatou deja k ap lapriyè w pou peyi sa. Seyè Jezi, nou konnen ou konn kè yo, Papa, ou va frape pòt kè yo. Nou priye w, Seyè, pou moun sa yo. Se pa paske nou diy, non. Se pa paske nou bon pase yo, non. Men nou priye w, Senyè, a chak fwa nou sonje ke w te voye sèl grenn pitit ou mouri sur le bois du calvaire pou padon peche nou yo. E nou toujou konnen, a chak fwa ke nou kontinye nan peche nou yo, nou ap tiye w yon fwa ankò. Ebyen, se nan non Jezikri, Pitit ou, nou priye w, ki vi ki rèy, au siècle des siècles. Amen. E nou ap lapriyè pou tout bandi, pou tout ti mesye a zam yo ki ap teworize popilasyon an, ki ap pran kay popilasyon an, ki ap kidnape popilasyon an, n ap mande yo pou yo kontinye pran konsyans. E nou di Bondye deja mèsi pou yo menm ki kòmanse pran konsyans, sa ki lage sè yo, yo te kidnape, sè yo ki dedye lavi yo pou yo sèvi peyi sa. Nou konnen byen ki travay y ap fè nan peyi a, mezanmi. Nou konnen se de moun ki dedye yo totalman avèk peyi a, k ap chèche èd partout dans le monde pou retire timoun nan lari, pou pran timoun ba yo edikasyon. Men, nou pa ta gen dwa pou nou mete men nou sou moun sa yo. Men nou rive fè l. Ebyen, nou di Bondye mèsi pou ou menm ki pran konsyans, ki relache sè sa yo. E nou mande Bondye, la va padone ou nan mizerikòd. E n ap mande pou tout lòt ti mesye a zam yo, se frè nou, se sè nou, nou ye. Fè menm bagay la. Degaje nou pou nou bay malere, malerèz yo, kay yo kote yo te travay pandan 40, 50 an pou yo konstwi. E ke manman, papa, gran, gran, gran fanmi kite pou yo. E ke se nou menm k ap jwi de yo menm. Bondye p ap kontan sa. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu. Papa m ki anwo nan syèl la, men ti mesye a zam yo mwen pote ba ou. Senyè Jezi, se pa yo menm ki ta vle. Yo pa t gen volonte avan pou yo te fè l. Men peyi a pa t ofri yo anyen. Peyi a te kanpe pou fini avèk yo. Yo menm, yo pa t vle pou peyi a fini ansanm avèk yo, ebyen yo menm yo te deside fini avèk peyi sa. Ebyen Senyè Jezi, men yo kòmanse pran konsyans, n ap mande w Papa, kontinye frape pòt kè yo. Paske Senyè Jezi se ou menm sèl ki gen pouvwa pou wè kè lòm, ou wè kè yo, ou wè a ki kè y ap fè l. Senyè Jezi, m mande w tanpri, ede yo pou yo pran konsyans. Ede yo pou yo bay tout sa ki pa pou yo, tout sa yo pran ki pa pou yo. Ede yo pou yo gen respè pou de moun k ap ede peyi a. Senyè Jezi, men ti mesye sa yo, ti mesye ame yo nan men w, Papa. Senyè, tanpri, gen pitye pou yo. Ke moun ki kanpe dèyè yo, ki ap ba yo minisyon, k ap ba yo zam pou yo teworize pitit ou yo, ke Senyè Jezi, ou bay moun sa yo okipasyon pou yo kapab bliye Ayiti, pou yo kapab kite pèp ou a mete tèt ansanm, pou yo kapab viv e ke pou yo rekonstwi peyi yo. Men ti mesye sa yo, Papa, m pote ba ou. Gen pitye pou yo, padone yo, fè yo pran konsyans. M priye w konsa, Papa, se pa paske m bon pase yo. Men Seyè, mwen koube m byen ba pou m mande w padon pou yo, e tanpri, Papa, rele yo a la repantans pou la glwa de ton non. Amèn. E nou ap lapriyè pou tout politisyen yo, nou ap lapriyè pou tout minis ki anndan peyi sa a. Glwa o Pè, o Fis e o Sentespri de Dye, Papa m ki anwo nan syèl la. Seyè Jezi, men politisyen yo mwen pote ba ou. Papa, men tout minis ki anndan peyi sa a. Ke yo te gen manda pou yo ede pèp la. Yo te gen manda pou yo sèvi pèp la. Ebyen Senyè Jezi, yo kite kè yo andursi. Yo fè afè pa yo. Yo bote kòb pèp la pou yo regle afè pa yo. Ebyen Senyè Jezi, men tout politisyen Senyè Jezi nou pote ba ou. N ap mande w Seyè Jezi, ke tout politisyen ki se bon politisyen, ke w fè yo rete anndan peyi a. Men ke tout politisyen ki pa bon politisyen, ki la pou yo vann peyi a, Seyè Jezi nou mande w pou fè yo fwi lwen peyi sa. E tout minis, Seyè Jezi, nou mande w, tout minis ki pa t sèvi peyi a, nou mande w pou fè yo remèt demisyon yo, frape kè yo, fè yo pran konsyans, fè yo konnen yo pa t regle anyen, yo pa t travay pou yo la, yo pa kapab jwi. Yo p ap kapab jwi de peyi a. Ebyen Seyè Jezi, nou mande w ke tout minis, ke tout politisyen ki la pou detwi peyi a. Seyè Jezi, nou mande w pou fè yo bliye peyi sa. Fè yo enterese a lòt bagay. Fè yo pa wè peyi sa ankò nan je yo. Pou pèp ayisyen kapab mete tèt yo ansanm pou yo kapab konstwi peyi yo. Seyè Jezi, men yo devan w. Tanpri Papa, fè travay sa pou nou. Nou pa ka goumen ankò, pèp ayisyen pa ka goumen ankò, san pa ka koule ankò, Senyè Jezi. Fè bagay la yon lòt jan pou nou, pou san bouke koule. Fè yo bliye peyi a. Fè yo enterese a lòt bagay. Fè yo di y ap vwayaje pou y al nan lòt peyi. Fè yo di peyi sa twò cho pou yo. Tandiske peyi a, se rekonstwi l ap rekonstwi. Fè yo pa wè peyi a. Fè yo remèt kle yo. Seyè Jezi, nou priye w, Papa. Nou konnen se ou menm sèl ki ka fè sa pou nou. Se ou menm sèl ki pral fè pwoblèm nan li regle dousman, san ke pa gen moun ki mouri ankò, san ke san pa koule ankò. Nou priye w, Papa, o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy, o syèkle dè syèkle. Amèn. Tanpri, Papa, touche kè yo, touche kè yo, fè yo bliye peyi sa, fè yo bliye non peyi sa nan lespri yo, pou la glwa de ton non, Papa. Amèn. E nou pral mande Bondye nan sizyèm priyè nou ke nou ap fè, n ap mande Bondye pou l fè yon chwa pou nou, yon chwa, yon prezidan, yon sèvitè ki va sèvi pèp ou a. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu. Seyè Etènèl, notre Dieu, Papa m ki anwo nan syèl la, men m vin devan w, Seyè, m vin devan w. Nou vin mande w, Seyè Jezi, pou Ayiti, yon chwa pou fè pou nou, Seyè, pou chwazi yon prezidan, yon prezidan sèvitè pou nou, kote li ap vini, li ap mete l an disponib pou peyi sa, l ap mete l disponib pou pèp la, l ap mete l, l ap vini, Seyè Jezi, pou l rekonstwi peyi sa, l ap vini, Senyè Jezi, pou l travay nan avantaj peyi a. Senyè Jezi, l ap vini, Senyè Jezi, pou l fè peyi sa retounen jan l te ye a, jan ke ou menm nan je pa w ki se Bondye peyi Dayiti ta dwe ye. Ebyen, Seyè Jezi, nou gen dèzane ke nou menm n ap chwazi, nou gen dèzane ke se nou menm k ap fè chwa, k ap di men sa nou vle, men sa nou pa vle. Ebyen, Seyè Jezi, tout chwa ke nou fè yo, yo pa t janm te bon. Ebyen, Seyè Jezi, nou pran tout chwa sa yo ke nou te fè yo, nou menm avèk zye lachè nou. Seyè Jezi, nou lage yo nan fon labim e nou mande w, Senyè Jezi, pou ou menm ki se Bondye ki gen tout pouvwa a, pou fè yon chwa pou nou, pou fè yon chwa, yon prezidan ki va yon sèvitè k ap ede pitit ou soti nan sa l ye a la, Senyè Jezi. E Senyè Jezi, pou l pa janm trayi pèp la, kote l pral pase pa anba pou l ka fè dè milyon, dè milya pou fanmi li, kote li pral vann peyi a avèk lòt nasyon, pou lòt nasyon kapab rantre nan peyi a, vin eksplwate tout sous, tout bon bagay ke nou gen nan peyi a, tout resous nou yo, Senyè Jezi. Ebyen, Senyè Jezi, nou konnen piske se ou menm k ap chwazi prezidan sa pou nou, piske se ou menm, Senyè Jezi, k ap ba nou sèvitè sa, ebyen, Senyè Jezi, li va kondwi pèp ou a byen. Ebyen, Senyè Jezi, li va ede peyi a avanse vè lavan pou la glwa de ton non, Seyè Jezi. Tanpri, Papa cheri m nan, fè l pou nou, fè l pou nou. Nou va ba ou glwa, nou va ba ou onè, ke ou menm sèl, ou menm sèl merite. Papa, se konsa nou priye w, Seyè. Nou konnen ou va fè chwa a pou nou. E, Seyè Jezi, piske se ou menm ki fè chwa a, Seyè Jezi, nou konnen Ayiti p ap peri, o non de Jezikri de Nazarèt. Nou priye w konsa, se pa paske nou di, men se yon pòv pechè nou ye. Amèn. Nou rive sou setyèm priyè nou ki se priyè de remèsiman pou nou di Bondye mèsi dèske li pral li fè tout sa ke nou mande l nan priyè nou yo pou Ayiti. Nou ap di li mèsi. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit de Dieu, Seyè Etènèl, notre Dieu, Papa m ki anwo nan syèl la, nou vin di w mèsi, Senyè, mèsi. Mèsi dèske w tande priyè nou. Mèsi dèske w padone nou. Nou vin di w mèsi, Senyè Jezi, dèske, Senyè Jezi, ou resevwa Ayiti nan men ou. Nou di w mèsi, Senyè Jezi, dèske, Senyè Jezi, ou pral frape pòt kè tout ti mesye a zam yo, Senyè Jezi, pou yo libere pèp sa. Ebyen, Senyè Jezi, nou vin di w mèsi, Senyè Jezi, dèske, Senyè Jezi, ou pral pèmèt tout moun ki dwe remèt demisyon yo, premye minis yo, politisyen ki pa bon politisyen yo, Senyè Jezi, nou konnen, Senyè Jezi, ou va fè yo bliye peyi sa, ou va fè yo retire peyi sa nan lespri yo. Nou vin di w mèsi, Senyè Jezi, dèske se ou menm, Senyè Jezi, ki va fè yon chwa pou peyi sa, Senyè Jezi. Nou vin di w mèsi, Senyè Jezi, dèske se ou menm menm, Senyè Jezi, ki pral ba nou sèvitè. sèvitè sa. Nou di w mèsi, Senyè Jezi, dèske w ap fè mechan yo kite peyi a an repo, dèske w ap fè mechan yo bliye peyi a, dèske w ap fè tout peyi ki genyen tout gwo tèt, tout gwo peyi k ap pyetine peyi sa, Senyè Jezi, ou va fè yo bliye nou, ou va ba yo okipasyon, Senyè Jezi, pou yo kapab kite peyi Dayiti avanse. Ebyen, Senyè Jezi, nou di w mèsi, mèsi pou prezidan ke w ap ba nou, mèsi dèske Ayiti, miray li a ap tonbe o non de Jezikri de Nazarèt, miray Ayiti dwe tonbe o non de Jezikri de Nazarèt, miray ki kanpe devan Ayiti a l dwe tonbe o non de Jezikri de Nazarèt. Nou di w mèsi papa cheri m nan dèske timoun yo va al lekòl. Nou di w mèsi papa cheri m nan dèske w pral fè mache ouvri pou peyi sa. Nou di w mèsi Seyè Jezi dèske w pral fè peyi a retounen nan nòmal li pou la glwa de ton non Seyè. Nou di w Seyè, nou mande w Seyè tanpri beni Ayiti Seyè, beni Ayiti, Ayiti beni o non de Jezikri de Nazarèt, Ayiti beni o non de Jezikri de Nazarèt, Ayiti beni o non de Jezikri de Nazarèt. Nou di w mèsi Senyè, nou di w mèsi Senyè, nou di w mèsi Senyè. Nou priye w Papa, paske se ou menm ki gen tout pouvwa ni sou tè a, ni anwo nan syèl la. Amèn. E ou menm ki ap lapriyè ansanm avèk nou, nou di w mèsi. Pa bliye pataje videyo a e ke Bondye beni w, e ke Bondye mache ansanm avè w, e ke Bondye libere fanmi ou. Nou swete w pase yon bòn joune. Ke Bondye beni nou. Bye bye, à la prochaine. Bye. Demen si Dye ve, nou ap genyen sizyèm jou miray Jeriko Ayiti dwe tonbe. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Mwen kwè l e Bondye ap fè l. Bye bye, à la prochaine.